Nan lide pou fè pwomosyon pou antreprenarya ak lidèchip lakay jèn yo, nan yon kontèks kote jèn yo wè kite peyi a se pi bon opsyon ke yo genyen, jèn antreprenè Mackchender Barthelmy òganize pou yon dezyèm fwa yon salon motivasyon ki reyini plizyè antreprenè nan vil Jeremi ki pale sou pakou ak eksperyans yo, yon fason pou ankouraje lòt moun lanse pwòp pwojè pa yo. Mwen kapab di dezyèm edisyon Salon de motivation sa se te yon reyisit total paske mwa pèsonèlman mwen te kontan wè jan ke evènman an t ap dewoule, li te byen pase, nou te gen de panelis ki te vrèman enteresan, ki te reponn, ki te pataje eksperyans yo san filtè. Sa l vle di pou mwen? M kapab di ke evènman jodi an ap pote anpil rezilta. Rezilta vè patisipan yo ki pral enspire de sa ki t ap pataje ansanm avèk yo, e yo menm y ap kapab lanse yo sou chimen pa yo jan ke m renmen di li. Youn nan entèvenan yo, Doktè Willy Lafortune, ki se PDG Clinimed nan Jeremi, di li kwè moman sa pral pèmèt plis moun konnen pi byen kouman pou yo antre nan zafè biznis. Nou te la jisteman pou n te pale de eksperyans nou nan domèn antreprenarya, men nou te, sa k te plis atire atansyon nou, se fason nou te wè jèn yo vrèman enterese, t ap poze kesyon pou yo te konnen ki des hauts et des bas, des expériences malheureuses et des expériences bienheureuses ke nou te genyen, sitou nan domèn nou. Kèk patisipan di yo satisfè de bèl aktivite sa a ki enspire yo pou yon demen miyò. Dezyèm edisyon sa a se yon bagay tèt chaje. Panelis yo te anfòm, wè e moun yo ki ap pale de eksperyans yo, ki ap motive jèn yo, gade pakou yon seri de antreprenè ke nou menm nan vil Jeremi nou abitye wè, men nou pa konn pakou yo vrèman. Men sa ki te fè m plis plezi, se wè kantite jèn ki te deplase vin aprann de antreprenè sa yo, vin motive tèt yo plis. Pou mwen menm, dezyèm edisyon sa a pi rèd ke premyè edisyon. Mwen panse se sa, donk le plis ke w ap fwote avèk dòt antreprenè, donk w ap wè ke ou menm ou pa sèl, donk ou dwe toujou ap fè efò pou rete nan kous la, donk m panse se te yon bon eksperyans pou m te la. Youn nan gwo pwoblèm kominote a gen se ke yo des modèles en voie de disparition. M panse salon motivasyon sa se youn nan aktivite k ap pèmèt ke non sèlman jèn yo kwè nan tèt yo epi pou yo kwè nan rèv yo pou yo kapab avanse, pou yo kapab gen chanjman ke yo reve nan kominote a. Mackenson Charles pou VOA Kreyòl, Jeremi.